Bondye beni nou, an nou pa bliye Jezikri ap retounen. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E nou byen kontan nou rantre chak semèn lakay ou sou platfòm emisyon Levanjil Deba. Kòm nou konnen, anvan nou kòmanse nou toujou pran yon ti tan pou nou remèsye tout fan Bondye yo, tout zanmi nou yo ki pataje, ki like, ki gade e ki abòne avèk chanèl la. Nou desann byen ba devan w pou nou di w mèsi. Mèsi, mèsi anpil, anpil pou ou menm ki pran sa a kè, ki toujou ap ede nou avanse. E n ap mande w silvouplè toujou kontinye fè sa pa mwayen w pataje, like e abòne, Senyè a va beni w. Nou remèsye tout moun nan tout peyi, kèlkeswa ou menm ki te pran tan, ki te pran a kè, ki fè sa. Nou remèsye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Trè byen. Aprè midi a nou reyini, nou gen yon envite. Toutalè, nou va konnen kiyès ki envite nou jodi a. Men avan nou kòmanse, ou toujou konnen, nou toujou konnen nou priye avan nou kòmanse paske nou se kretyèn. N ap toujou rete kretyèn, nou pral priye, n ap bese tèt nou pou nou priye. Alò, Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, nou reyini la. Premyèman, n ap salye le Sentespri ki pami nou. Nou di, byenveni pami nou. Senyè, nou remèsye w, frè Frantz ki la, kameramann nou ki la, e nou menm ki la aprèmidi an, nou reyini nan non w. N ap mande w tanpri, Senyè, ke tout sa nou va di soti nan, va soti nan ou menm, Senyè Dye. E beni chak moun ki va gade nou, Senyè Dye, nan moman sa, Senyè Dye. Beni chak moun ki sou wout la, ki ap lite, Senyè Dye. E sa yo ki poko sou wout lan, ramne yo, mennen yo lakay ou, pou glwa non w, Senyè Dye. Nou priye w nan non Papa k ap renye pou tout tan e pou tout letènite. Amèn. Trè byen. Nou konnen chak semèn nou reyini nan sou platfòm sa. E n ap di, n ap toujou di w ke platfòm sa nou kreye l pou tout moun nan sektè evanjelik la. Nou kreye l tou pou dè jèn ki gen talan e pou yo avanse. Alò jodi a, nou konnen yè nou te gen yon bèl dam avè nou. Jodi a nou gen yon frè espesyalman avèk nou. E toutalè nou pral prezante li. Men avan nou kòmanse, nou toujou kite yon vèsè pou ou, pou rekonfòte ou. Alò, vèsè nou gen pou ou jodi a, se Sòm 26, vèsè 3, li di, Ou fè mwen jan ou renmen mwen, m ap viv yon jan ki dakò ak verite w la. Sòm 26, vèsè 3. Senyè a fè wè jan li renmen w. Wè nan sitiyasyon w te ye a, ou pa t ap ka sòti pou kont ou, se pa t Senyè a ki te ede w sòti. Plizyè fwa, Senyè a moutre kijan l renmen w, frè m, sè m, zanmi m k ap gade m la. Mache nan verite Bondye a. Dakò ak verite Bondye a. Jan l mande nou pou nou mache. Premyè moun nan se mwen menm. Premyè, dezyèm moun nan se sèvitè nou ki la. An nou dakò ak verite Bondye a. Paske, plizyè fwa, nan soufrans nou yo, nan kalamite nou yo, li toujou moutre prèv damou ke li renmen nou. Gen difikilte n ap pase, si Senyè a pa t renmen nou, nou pa t ap sòti nan difikilte sa a. Senyè a beni w. San Jezi kouvri nou. Alò, tousuit, nou pral pase avèk byeneme nou, Anbasadè de Kris, sèvitè nou, frè Frantz, nou gen sou platfòm nan aprèmidi a ansanm avèk nou. Bondye beni w frè Frantz. Bondye beni w e nou salye w trè fò e nou di Bondye mèsi pou privilèj la ban nou e nou prezan la jodi an e nou kontan, nou kontan anpil pou nou la. Ok, trè byen. Nou di Senyè a mèsi nan lavi frè Frantz ki aprèmidi an ki pami nou. Alò premye kesyon nou toujou gen pou envite nou yo ki vini avèk ki la. Nou toujou bezwen konn kiyès yo ye dabò avan nou antre pi fon avè yo. Frè Frantz pral di nou kiyès ki frè Frantz. Kiyès ki frè Frantz? Non pa m se Balthazar Albaner, men anpil moun rele m Frantz. E mwen se yon jèn kretyen. Mwen fèt Ayiti. Mwen fè tout etid mwen Ayiti, inivèsite osi. E an 2021, mwen te chwazi vin Sendomeng. Dakò? Ok. Alò touswit, n ap pran yon poz avèk frè Frantz pou nou salye tout pastè nou yo, pastè Chalo, pastè Johnny, tout fanmi yo. Nou salye tout pastè nou yo, tout moun nan sektè evanjelik la k ap fè yon travay. E espesyalman nou salye pastè nou Vilné Delions Dericris avèk tout madanm li Regina Massillon ki absan, ki pa nan Sendomeng la, nou voye yon kout chapo ba byen ba devan yo. Nou desann byen ba devan nou, Sentespri nou salye yo nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Alò n ap retounen avèk frè Frantz pou yon lòt dezyèm kesyon. Frè Frantz pral di nou poukisa li swiv Kris. Poukisa l chwazi fè chwa sa? Èske paske l wè l te bon pou li oubyen poukisa? Èske li wè paske li wè pa gen plezi nan mond lan ki ka atenn li, li chwazi, li wè Bondye plis ke plezi nan mond lan epi li chwazi swiv Kris? Ok, e mwen fè chwa sa a, se paske mwen wè, e aprè plizyè mesaj ke m tande, e mwen tande lapawòl la, mwen fè chwa sa a pou m swiv Kris lan paske mwen wè pa gen anyen, pa gen kote ou te ka pi byen asire w ke anba zèl Kris lan. Mwen fè chwa sa a pou m mache avèk Bondye, pou m swiv Kris lan. Trè byen. Nou di Senyè a mèsi. E pa bliye, kòm nou toujou di, ou menm ki gen, ki bezwen liv Pouvwa Chanje Men, nou toujou genyen l pou ou. Se yon liv pastè nou Bondye enspire l a ekri Pouvwa Chanje Men, jan w wè l la. Li gen anpil bon bagay ladan. Ou menm ki ta bezwen liv sa, pa bliye rele nou nan 8 29 438 97 92. W ap konnen de liv sa. Li pa chè, ou mèt rele nou touswit nan nimewo sa nou sot ba ou an. Bondye beni w. E pa bliye, toujou kontinye ede nou nan fason pa w, abòne, pataje ba yon zanmi w, like epi kite yon kòmantè. Epi n ap tounen avèk frè Frantz. Frè Frantz pral di nou poukisa li chwazi vin Sendomeng. Èske se yon ka ki fè l vin Sendomeng? Oubyen jan nou konnen peyi nou an la? Oubyen se yon bagay li vin aprann? Oubyen li vin vizite l tou rete? Frè Frantz pral di nou poukisa l chwazi vin Sendomeng. Ok, e chwa ki te fè m vin Sendomeng, e se yon gran frè m ki te envite m pou m te vin lakay li. E mwen te wè e chwa a bon, mwen vin lakay li epi mwen tou rete. Ok. Trè byen. Nou di Bondye mèsi nan lavi frè Frantz. Alò, lòt kesyon nou gen pou frè Frantz. Frè Frantz pral di nou ki vèsè nan Bib la ki pi long. Mwen pa raple m vèsè nan Bib lan ki pi long. Mwen pa raple m vèsè ki pi long nan Bib lan. Kòm nou konnen nou se frè ak sè nan Jezikri ki gen tout pouvwa. Alò se Som 119, se vèsè ki pi long la. Konnen wè yon moun, ou konnen wè yon moun ap priye, yo di piga w fè Som 119 non. Alò nou pa di liv la, nou di vèsè a sèlman. Ok, fè sa, nou rektifye sa. Ok, se Som 119. Lòt kesyon nou pral gen pou frè Frantz, pou frè Frantz, ke tout moun, menm piblik la ap tann kesyon sa. Frè Frantz pral di nou, èske l gen mennaj? Ok, èske frè Frantz gen mennaj? Wi, frè Frantz gen mennaj. E frè Frantz gen mennaj, e kilè, èske ou prè pou marye la nan moman an? Oubyen. Mwen poko prè pou le moman, men m ap fè preparasyon pou sa. Ou fè preparasyon? Wi. Men ou plis prè ke l, frè Frantz? Wi, mwen panse sa. Mwen plis prè. Waw! Frè Frantz ap kite m nan seliba, mezanmi. Alò, se toujou yon plezi pou nou konnen plis de frè ak sè nou yo. Kòm m toujou di w, nan legliz lan se de kilt. Pafwa, lè ou fè dyalòg konsa avèk frè w, avèk sè w, ou toujou konnen plis. Paske m pa t konn si frè Frantz te gen mennaj. Wè sa m di w la? Men li toujou bon pou lè nou fè dyalòg sa yo. Alò, frè Frantz pral di nou, e poukisa, alò, n ap poze, kesyon n ap poze frè Frantz, li swiv Kris, se vre, men nou ta renmen konnen èske frè Frantz e batize. Nou ta renmen konnen èske frè Frantz batize. Ok, yon bèl kesyon. E, wi, mwen batize. Mwen batize 31 desanm 2022. Mwen batize. Ok. Trè byen. Nou wè frè Frantz ap byen dewoule sou platfòm Levanjil Deba, nou di Senyè a mèsi. Frè Frantz pral di nou, nan de twa zan kòman l wè l lakay Bondye, fizikman, espirityèlman, ekonomikman, materyèlman, nan de twa zan. Kòman l wè l lakay Bondye? Ok, se yon trè bèl kesyon. E nan de twa zan, kòman m wè m lakay Bondye? E sou le plan fizik, e nan de twa zan, e mwen ta renmen pou m yon moun e ki gen anpil posiblite, tankou ki kapab ede moun konprann e pawòl lan plis e pou m kapab e konseye moun, pale avèk moun, pou yo kapab e konprann pawòl Bondye plis e panse tou sa, m ta renmen e plis avanse nan pawòl Bondye a, pou m rete la, pou m kenbe fèm, e pou m fè anpil lòt moun konprann e pawòl la. Trè byen. Alò, frè Frantz, nou konnen chak moun ki vin lakay Bondye, Bondye rele yo pou yon bagay. Bondye gen dwa rele w pou pastè, Bondye rele w pou jere yon ministè, pou dyak, pou ta misyonè, pou yon entèsesè. Alò, nan ka pa w la, poukisa w santi Bondye rele w? Poukisa w santi Bondye rele w? Èske Bondye rele w pou vin sèlman vin adore pou li? Èske Bondye rele w sèlman pou vin legliz, apre sa pou al lakay ou, pou w wè bon sa fini, demen pou w vin legliz ankò? Èske Bondye rele w pou sa? Oubyen èske ou gen yon misyon sou tèt ou pou w fè pou Bondye? E si w gen yon ministè, kisa w ta renmen pou w vin devni lakay Bondye? Kòm Bondye rele nou tout pou nou vin yon bagay lakay li. Ok, sè Fabienne, yon trè bèl kesyon. E mwen menm, depi aprè m fin batize, e a plizyè repriz, mwen konn dòmi, mwen wè m ap preche, m ap pale pawòl Bondye. E se sa Bondye mete nan mwen menm, e pou m pale pawòl li, pou m preche pawòl li. Alò, predikatè, pa vre? Wi, yon predikatè. Mezanmi, lòt semèn nan pa bliye, m ap envite nou k ap tande frè Frantz k ap preche pou nou lapawòl Bondye. Alò, li toujou bon e se yon jèn ap sèvi Bondye. Nou konnen li pa fasil pou de jèn, sitou yo di jèn pa ka fè levanjil. Men nou nan ka pa nou, nou montre nou. E pa nou menm k ap fè levanjil, se levanjil k ap fè nou. Apre sa pou nou fè levanjil. Alò, mwen bese byen ba devan tout jèn k ap fè efò lakay Bondye. Alò, m pa pral di sèl jèn, m ap di tout moun k ap fè efò, k ap lite, menm ke l pa fasil pou yo, men pou yo avanse lakay Bondye. Paske nou pa gen anyen ka fè sèvi Bondye, frè m, sè m yo, paske sèvi Bondye se yon bagay ki vrèman, ki gran lakay nou. Nou pa gen anyen nou ta fè nan mond sa ke sèvi Bondye. Mwen menm espesyal, se sèl avèk Bondye m ka dedye m, paske m pa wè anyen nan mond sa ki ka pran tan m lakay Bondye, ke Bondye sèl. An nou sispann viv pou tèt nou, men viv pou Bondye. Pou Bondye. Lè n ap viv pou Bondye, n ap fè Bondye plezi, frè m. Ke Bondye beni nou. Trè byen. Nou wè frè Frantz sot di nou ke an 2022 a li batize. Alò frè Frantz pa t batize lontan. Nou ta renmen konnen lè frè Frantz fin batize, kijan li santi l? Lè l potko batize a lè l batize, ki jan l vin santi atmosfè a nan li lakay Bondye? Èske l vin toujou menm jan ke l potko batize a? Èske l vin transfòme nan yon lòt moun? Paske pa bliye, gen anpil moun ki batize, ou pa wè ankenn chanjman. Men lè frè Frantz fin batize, ki jan li santi l lakay Bondye? M ta renmen konnen ki jan frè Frantz santi l a lè l potko batize e lè l vin batize kounye a. Ok, mwen byen kontan pou kesyon an. Se yon trè bèl kesyon. E lè m vin batize, mwen santi m yon lòt moun. Mwen santi m yon lòt moun kay Bondye. Mwen plis konsantre nan pawòl lan. Mwen plis chèche konnen. Mwen, kòmsi m ta di w, mwen vin gen yon lòt angajman pou m sèvi Bondye. Li vin fè m yon lòt moun, mwen santi m konplètman chanje, mwen vin yon lòt moun. Ok. Men èske w pa ka di m, nan lòt moun sa w vini an, ki chanje konplètman, ou vin yon lòt moun, men m bezwen plis. Konprann? Ou vin yon lòt moun vre, men èske lè w ap adore, lè w ap priye lakay Bondye, nan lè w t ap priye anvan w potko batize a, kijan w santi sa ye? Ki jan m ka di moun yo? Yon ti gou anplis. Kijan w santi sa ye? Paske, pa sèlman w santi w chanje, men w ap santi yon bagay, èske w vin plis, ou gen angoumen, angouman, eskize, pou w priye plis, pou li Labib plis, èske w gen yon angouman de sa? Ok, mwen vin chanje nan tout sans, mwen vin li Labib plis, e mwen, lè m ap priye, mwen santi se yon nesesite pou m priye, pou m priye plis, e mwen vin yon lòt moun, e pa rapò avèk lè m potko batize. Ok. Trè byen frè Vens. Nou di Senyè a mèsi nan lavi. Alò nou gen pastè nou ki toujou ba nou liv. Alò Sentespri toujou enspire pou nou toujou chak ane pou nou li Bib la nèt. Men nou ta renmen konnen kote frè Frantz ye nan liv, nan Bib la. Nan ki liv li ye? Mwen ap etidye nan 2 Wa. Chapitre 5. Èske w ka di nou nan 2 Wa chapitre 5, ou pa t retni yon bagay? E, mwen te li, e, kote ke Elize, e avèk Eli, e lè ke Eli te fann dlo a, e kote li te disparèt, epi tout e sa l te gen sou li yo, fòs, pouvwa yo te vin jwenn Elize. Se sa mwen rete. Trè byen, nou wè frè Frantz li Bib la, li pa kite Bib la atè. Alò n ap tou konseye w, yon frè m, yon sèvant Bondye, yon zanmi tou, k ap gade nou la, toujou pran Bib ou pou li. Li Bib la pa vle di ou kite peche, men chak lè w ap li Labib, ou toujou vle pi apwoche a Bondye chak lè w ap li. Alò n ap konseye w, kòm nan legliz nou, chak ane nou fè sa, pastè nou toujou fè nou li Bib la de Jenèz avèk Apokalips. Senyè a beni w. San Jezi pou nou. Alò, lòt kesyon nou pa gen pou frè Frantz? Sa Vens pral di nou, kòm li di nou deja li gen mennaj. Men èske mennaj sa ki nan vi Vens lan, kijan l wè sa? Èske l fyè? Èske li ka tou salye l tou? Kite yon ti mo pou li tou, nou pa konnen si l pral posib pou fè sa. Epi n ap tou konnen la tou, n ap konnen non mennaj sa tou. Menm piblik la enterese pou l ta konnen. Vens. Ok, m ap salye mennaj mwen, ki se Lenez Cassius. Oh wow! Wi, e mwen kontan pou m salye l jounen jodi an paske se li menm ki nan vi m, se li menm Bondye mete sou wout mwen pou m avanse. Mwen di Bondye mèsi. Ok. Trè byen frè Frantz. Ok, la n ap vin avè w frè Frantz paske ou di se li menm Bondye mete sou ou. Alò tou la n ap salye la bèl Nenez ki gen yon bèl moun tou, se de bèl moun, Bondye beni nou. Alò frè Frantz pral di nou, piske li di nou se li menm Bondye mete sou li. Èske frè Frantz anvan l te jwenn Nenez, èske l t al lapriyè pou Bondye ba l yon moun ki fè jounen jodi a l ka wè se li menm Bondye mete sou wout li? Frè Frantz. Oubyen èske se ou menm ki wè l epi w fè chwa epi w di w sa Bondye ban mwen l? Ok, e mwen te konn wè l avan. E men mwen priye Bondye. Mwen priye Bondye e nan mwen menm mwen wè tout kondisyon yo reyini e pou m fè wout lan avè l. Se sa k fè m di nan non Bondye, se li menm ki sou wout mwen, mwen avanse. Ok. Nou wè frè Frantz sa byen dewoule. Alò n ap toujou di yon jèn ki la k ap gade nou, kit yon jèn fi, kit yon jèn gason, li toujou bon pou ke lè w ap sèvi Bondye, pou w al jwenn Bondye dabò pou l ba w yon bon moun. Pafwa nan fè chwa pou tèt nou, nou pran reta sou wout lan. Lè ke Bondye ap travay pou l ba nou yon moun, nou menm nou pi prese ke Bondye n al fè yon chwa ke nou pa t dwe fè. Lè sa, nou konn ap di se Bondye ki poko marye, vle marye nou, epi nou se nou menm ki bloke tèt nou. Alò mwen menm mwen viv esperyans sa. Alò m ap toujou di yon jèn kretyen, yon jèn kretyèn k ap gade m la, pa al pran foure men w san ke se pa Bondye ki ba w. Toujou al kot Bondye, menm ke w wè moun nan pale avè w, pa kouri al reponn anvan. Apre sa pou al di, pou al kot Bondye. Dabò, pandan moun nan ap pale avè w, ou pral kot Bondye pou priye Bondye pou wè si li nan volonte l. Si ke ou fin fè chwa epi e lè sa w al priye Bondye, Bondye la l ap avè w. Ou envite l ladan, li asepte l. Men ou pa t janm vin kote l anvan pou di Bondye tèl moun ap pale avè m, èske m ka fè chwa sa? M di w la. Alò toujou m ap konseye nou, toujou fè chwa ke al jwenn Bondye anvan ou fè yon chwa, toujou al jwenn Bondye anvan, mande l direksyon, èske l dakò, èske l asepte sou chwa sa? Bondye beni. Bondye beni. Alò, se la nou rive nan fen an, nan deba sa. E nou di mèsi avèk frè Frantz. E anvan nou mete fen, nou konnen nou toujou kite yon ti tan pou moun nan nou envite a salye yon zanmi oubyen yon fanmi li genyen pou li salye. Alò nou di mèsi avèk frè Frantz ki te asepte envitasyon an ki la pami nou aprè midi an. Nou di mèsi avèk frè Frantz. E n ap kite plas la avèk li menm, li menm ki ka gon bagay pou di tou, ki va remèsye moun tou, n ap kite plas la. Bondye beni. Ok, m ap salye kameramann nou, m ap salye w tou, e m ap salye frè m ki se Johnny Balthazar, E m ap salye madanm li, pitit li. Epi, m ap salye tout moun ki pral swiv, ki pral gade videyo sa a. M ap salye yo, m ap di yo rete la, kenbe la, pa lage paske pa gen pi meyè kote ou te ka ye, ke kay Bondye. Ok. Bondye beni nou. Se la nou mete fen avèk emisyon Levanjil Deba. Men avan nou mete fen, n ap di w pa bliye ke Jezi ap retounen. E nou toujou fè sa pou moun ki sou wout lan, an nou kenbe fèm, pa bliye Jezikri ap retounen. E yon zanmi nou ki ap gade nou ki poko fè lapè avèk Jezi, n ap mande w frè m, vin jwenn Bondye w p ap regrèt. Ke Senyè a ramne w. Nan Jan 3 vèsè 16, li di Bondye si tèlman renmen nou, li bay grenn sèl pitit li a. Lè m gade m wè se sèl Bondye ki ta fè sa. Pou m byen an tout senserite m ap pale avè w la, m pa gen yon grenn pitit pou m bay li ditou pa. Men nou wè nan lanmou Bondye gen pou nou, se sèl li menm ki te ka fè sa. Alò ou menm ki deyò a, pa rete. Andeyò pa gen anyen ankò. Si w wè tout bagay sa yo ki fin pase, maladi pase, kowona pase, tranbleman de tè pase, ou anvi, se ke Bondye gen yon plan pou lavi w. Alò, m swete ke Bondye ramne w lakay, san Jezi kouvri w. E deja nan m di frè nou ak sè nou yo, kontinye ede nou. Ede nou pataje, like, abòne avèk chanèl la. Se sèl fason sa ou ka ede nou avanse. Senyè a beni w. E nou di mèsi avèk kameraman nou tou ke nou pa bliye. E frè Sonson, Bondye beni w. E nou di nou mèsi a tout moun ki pral gade, ki ap pran sa a kè, ki pral gade, ki pral pataje, ki pral abòne avèk chanèl la. Bondye beni nou. E n ap wè pou yon lòt pwochèn emisyon. Levanjil Deba. Men ou konnen avan tou, kòm nou te kòmanse avèk lapriyè, n ap fini avèk lapriyè. E kòm pastè nou te toujou di, yè nou te pi mal, jodi a nou miyò, e demen si Dye vle nou espere n ap pi bon avèk favè Sentespri a. Alò kòm nou konnen se mwen menm ki te priye pou nou, kounye a nou pral sede plas la avèk frè Frantz ki pral mete fen pou nou. Senyè a beni. Ok, nou fèmen je nou. Senyè nou beni non ou, nou ba w glwa, ou meyè espwa merite, pou gras ou, pou favè w, pou sa w fè, pou sa w ye nan lavi nou. E nou di w mèsi pou si bèl emisyon sa a, ki te ban nou opòtinite, e ke nou te fè, ki te pase an byen. Kounye a nou pral mete fren sè an, nou pral retounen lakay nou, pwoteje nou, gade nou, kondwi nou. Ban nou fòs, ban nou kouraj, ban nou tout fòs pou nou kapab sòti la, pou nou kapab rive lakay nou an byen. Nan non nou, gras ou, nan konpasyon ou, nan mizèrikòd ou. O non de Jezi. Mèsi. Amen. Bondye beniw frèm ak sèm yo, zanmim yo, fan Bondye yo, fanatik Bondye yo. Mwen renmen nou nan lafwa, nan non Kris ki gen tout pouvwa. E pa bliye nap wè pou yon lòt pwochèn videyo lòt semèn. A la prochèn, bye bye.